Pou yon nèg pastè, fò l bay manti. Se sa n santi n byen. Dènyèman, m ap tande Fidel k ap ranpli. On pastè k di l lè w avyon pòt avyon ouvè, Fidel ranpli wi. Kòmsi nou pa janm moute avyon menm. Nou pa janm fè yon ti dokimantè sou avyon, depi yon ti tou nan avyon an, se Nou pa janm tande sa? Depi gon ti flit nan avyon an, kote ti van antre ladan l la, li plonje desann. Epi pastè a di nou l te nan avyon an, pòt la ouvè pandan 40 minit. Nou ranpli anlè. Gen Fidel ki ranpli wi lè l tande mesaj la. On avyon, pòt li ouvè pandan 40 minit. Mesye Fidel yo twò kwè lan nou, ann sispann di yo sa yo anvi tande. E sak pou fè n kwè tou, si yo pa ban nou manti n pap kwè. E manti k fè nou mache. Jodi a la m ta di nou sa e pa yon verite, n ap di non sa ka fèt, Jezi ka fè sa. Wi Jezi ka fè sa. Jezi ka fè sa. Jezi ka fè sa. Wi. Ou konn sa Jezi ap fè? Jezi ap fè pòt avyon pa ouvè pou desann an byen. E sa l ap fè. Men l pa pral fè l ouvè anlè a pou l vin fèmen l pou ou. Jezi p ap fè sa.